Se, gad yon vye peyi mesye, e pa dat non mesye, m gen nenpòt 27 an nan yon peyi menn, pou figi m chaje grès konsa, m pa janm ka jwenn yon kote pou m fè figi m nòmal menn. E nan figi moun toujou wè bagay sa menn, m pa ka figi m, mwen menm m deside fè m pou kont mwen mwen menm. Bon mwen, m deside fè m pou kont mwen, menm lè yo di m li pa bon ay nan mouda moun nan. Yo, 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 sa w fè la menn? Yo, sa w fè nan figi w la menn? Kisa m ap fè? Kisa w wè m ap fè? Misye pran yon bagay pou l detal menn. Ay pou l detal li yo pa nan vizaj la menn. Peu importe, ban m di w baz. Wè la, m nan yon peyi menn. M gen nenpòt 27 an, jan m sot di la baz. M poko janm al yon kote nan studio kèlkonk menn pou m fè figi m. Yo, ou pale twòp la papa. Wè menn, sispann, wè bagay sa, sispann. Yo, wè, wè Benoît ami kont menn. L ap ba w fre menn. Ou pa wè m sanble a Jezi? Diferan pa ba w menm vre wi. Benoît Makeup baz. Ou wè Benoît Makeup? Kòman yo rele bagay sa lo? Sa yo pentire do vè moun nan menn wè. Li fè tout baz. Benoît Makeup menn. Ou wè si w bezwen Benoît Makeup? Tcheke m. Nimewo a pa lòt menn. Se 44 17 88 22 menn. Fè sa rapid wi. Ok, epi kounya menn yo, pa gon kote m pase m jwenn yon bagay, sa fè m t ap reziye m fè l pou kont mwen kit moun gede sou mwen menm, twòp kòb depanse nan bagay sa. A monchè sispann menn bon men non nan Benoît Makeup baz. Wo wo timoun m tounen ankò. Wè eta figi m, kidonk m pa t janm jwenn yon solisyon avè l. Avèk Benoît Makeup, tout bagay ap posib. Pa ezite tande, Benoît Makeup. Lòt semèn nan m pral bo vre, gad eta m.